Sa w ap mande Bondye a, ou poko gen matirite pou resevwa l. Moun ki divize yo p ap wè Bondye. Ou ka panse w ap wè Bondye. Ou ka di ak bouch ou w ap wè Bondye. Men m di w si w pa gen lapè nan kè w, si w pa chache lasanktifikasyon, ou p ap wè Bondye. Men m di w sa, ou mèt nan koral la, ou mèt nan gwoup la, ou mèt moun ki divize yo p ap wè Bondye. Paske gon bagay ou vle Bondye fè pou ou, Bondye deja genyen l. Bondye gentan prepare. On sèl ti pwoblèm ki genyen, ou poko prè. Ou poko rive nan nivo pou jwenn sa w bezwen an. Sa w ap mande Bondye a, ou poko gen matirite pou resevwa l. Se Bondye sa a, li chanje tan yo, li chanje sikonstans yo. Kèlkeswa sikonstans ki nan lavi m, kèlkeswa move tan k nan lavi m, Lesenyè ka chanje. Se Dye ki chanje lè tan e lè sikonstans. Ki ranvèse et qui établit les rois, qui donne de la sagesse aux sages, de la science à ceux qui ont de l'intelligence. Si vous gardez mes commandements, se si w gade kòmandman m yo. Epi l di, vous demeurez dans mon amour. Kilè yon moun demere nan lamou Bondye? Legliz reponn mwen, kilè yon moun demere nan lamou Bondye? Di sa non, kilè yon moun demere dan lamou Bondye? If you keep my command. Ok? If you keep my command. Let's read it in English for a moment. John 15:10. Here there is a condition. E ou pa ka pase sou kondisyon sa. Se si vous gardez mes commandements. Jodi a legliz, ki ka nou? Lè nou pa menm konn kòmandman Bondye yo. Ki ka moun k ap mache la k poko janm konn sa kòmandman Bondye yo ye? Nou vin legliz, nou chante, nou adore, nou pran lasèn, nou fè tout bagay. But si yo ta ba nou yon lis, yo mete 1 a 20, yo di nou ekri kòmandman Bondye yo. Gen moun ki t ap remèt papye a blanch. Gen moun ki t ap di de grenn, twa grenn. Paske la, le Seigneur serye. Li di w si vous gardez, pa menm si vous connaissez. Hein? He doesn't say if you know. He say if you keep. There is a difference. M ka gen yon bagay, m pa kenbe l. Pa vre? M ka genyen l, m pa kenbe l. But la li di w, si ou gade l, sa vle di ou kenbe l, ou sèvi avè l, ou pratike l. Not only know my command, but practice my command. Si vous gardez mes commandements, vous demeurez dans mon amour. Li pa di si w gade kòmandman m yo, w ap gen lamou m non, w ap deme. Gon diferans wi, si w gade kòmandman m, w ap demere dans mon amour. Epi l di, de même, sa mwen menm ak Jezi. Jezi toujou vle di w, tout sa l mande w fè, li menm li fè l. Li di w, mwen menm tou, m te gade tout kòmandman Papa m yo, e m te demere nan lanmou l. Sa vle di, there is no excuse jodi a. Si w di w nan lagras, fò w ka konn kòmandman Bondye. Paske, byeneme, yon moun pa ka fè w gras, epi ou pa menm konnen kisa l vle de w. Èske w konprann? Ou pa ka di Bondye fè w gras pou w pa menm konnen kisa Bondye ye, kisa l vle, kisa l mande. Poukisa menm li fè w gras? Paske, byeneme, ou bezwen konn sa, you are saved to serve. Ou sove pou sèvi. Bondye pa janm sove moun pou l chita. Li sove w pou sèvi. E si w p ap sèvi maten an, ou poko resevwa lagras. Se sa k fè anpil moun gen pwoblèm lakay Bondye. They want everything from God. They want God to do everything. They complain about everything. They even cry to God. But the only thing you will not do, ou p ap pran kenn responsablite pou Bondye. E se la tout pwoblèm. Gen moun ki p ap leve pay atè pou l di sa a, m pran responsablite sa a. Pa janm gen moun ki fè anyen pou anyen. Amerika fè w redi anvan l ba w kèk dola. Men Bondye mande w tou pou mete men, pa vre? So la, ou dwe gade kòman kòmandman l yo si w vle demere nan lamou l. Li menm li te gade yo. So now, look what 1 John 2 verse 6 says. Gade sa 1 Jan 2 vèsè 6 di. Oh, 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 volim nan ba, volim nan ba. An avan. An nou di l an fransè. Anpil fwa nou gen eskiz. Nou ka ouvè bouch nou di, oh wi, mwen menm, m demere nan lamou Bondye. M renmen Bondye. M mache nan lamou Bondye. Eh, non, Jezi Kris di yon bagay la, moun ki di ke l demere nan Bondye, yo dwe mache kòm Jezi te ma. Oh oh. Ou dwe mache jan Jezi te mache. Ou dwe obe, obeyi e fè kòmandman bon. Well, you know what? When I study, I take time to study what the grace of God is. More I study, more I'm scared. I say, what? What? Se sa gras la ye? Enben, nou fouti. Si sa m ap li la, si sa m ap konprann la, si sa m ap etidye la, se sa la grâce de Dieu ye, enben nou pase akote. Nou pase akote e nou bezwen rese, resezi nou. Ou wè lè w resevwa la grâce de Dieu epi w konprann li, ou vin pa menm jan ak tout moun ankò. You are different. Menm moun ki bò kote w pa ka konprann. Ou wè lè yon kretyen reyèlman resevwa la grâce de Dieu, epi yon lòt li menm se jwi l ap jwi gras la, gen de moun se jwi yo jwi gras la, men yo pa resevwa l non. Gen de moun ki sèvi a gras la tankou yon paran k ap byen jere yon timoun. Li poko travay, l ap met sneakers 200 dola. L ap mete tout rad ki gen brand name. Li gen gwo cell phone nimewo 14. Gwo iPhone, ou konprann? Men timoun nan poko tra. Li sèlman ap jwi. Lè konsa, kisa w reyalize? Tout sa w ba li, li gaspiye yo. Li gaspiye yo. Se sa k fè kretyen yo gen yon seri de chante yo chante. Chante sa yo ka fè nou parese. Nou chante, nou di, tout gras Bondye se pou granmesi. E w konn sa w ap di byen. Ou p ap di ke l ba ou l pou free non, ou p ap di se paske w pa t peye pou li non, ou di yo se pou granmesi. M jwenn yo san m pa fè anyen. E sa w vle di? M jwenn gras la san m pa fè anyen. Pou granmesi yo ban mwen. Non, tout gras Bondye se pou granmesi. Se just paske w pa peye. Se Jezi k peye. Jezi k peye. Men ou resevwa l, Jezi ba w yon kòmand. Lè l fin sove w, li di w kounye a, ale. Li di w m rele w pou sèvi m. Pa vre? So kounye a, ou dwe obeyi e ou dwe konn kòmandman. E I beg you, if you sit down here, if you listen to me now, and you see you really stuck, you cannot serve the Lord. You don't know your ministry. You don't know your gift. You don't know your talent. You don't know what you've been called to do for the Lord. There is a problem. Question yourself. Did you receive the grace of God? Or you understand it? Èske w resevwa gras Bondye oubyen w konprann li? Paske gras la gen yon pouvwa de transfòma. Paske lè yon moun resevwa lagras, se tankou lè te gen kowonaviris, chak lè yon moun pran vaksen an, se pwoteje l pwoteje w pou w pa kontamine ankò. Pa vre? Enben, lè w resevwa la grâce de Dieu, gon transfòmasyon k fèt nan ou. Gon seri de bagay ki vin tou natirèl. Ou gon pasyon, ou gon desire to serve the Lord. Ou pa ka rete san w pa fè anyen. Jodi a, we beg Christian for everything. We beg the church for everything. We beg the people to serve the Lord. We beg you. We beg you to come. We beg you to be on time. We beg you to give your time to the Lord. We beg you. It's like something we force people to do. But everything is by grace. Now, si w di ou demere nan Bondye, ou dwe mache menm jan Jezi mache. Sa vle di gen de bagay nou wè la a maten an. Sa vle di gras la gon rezon yo bay li, li gon bagay li fè nan nou. Ou konprann? Si w atache a Kris, ou dwe pwodui fwi. Pa gon pye bwa pou l pwodui fwi pou branch yo pa ata. Si branch yo pa tache nan twon an, li p ap ka pote fwi. Ou ap pote fwi nan lagras, se lè w grafted into Christ. This is where you produce his fruit. His fruit. Depi w atache, fò w pote fwi. Pa gen sa menm, li pa gen eskiz ladann. Depi w atache nan Bondye, fò w pote fwi. Maten an, ki fwi ou pote? Ki fwi ou pote? E fwi sa yo, fò yo wè yo. Fò yo itil. Fò yo sèvi lòt moun. Se poutèt sa ou pote fwi. E Labib rive yon kote l di pou pote bokou de fwi. Li di yo rekonèt pyebwa a pa fwi l pote. Se ke m antrave. M antrave wi. Gras avèk peche yo pa mache ansanm. So, si m gen peche nan lavi m, m pa ka nan lagras an menm. Sa son pwoblèm. M te dwe konn sa. Men m pa t konnen. M pa t konnen lè m gen peche nan lavi m, m pa ka nan lagras. Paske lagras e le peche yo opoze. Yo pa mache ansanm. Se tankou w pran lèt ou lage sitwon ladan l, li pa p rete. Pafwa, n ap danse nan gras la, n ap fè pitit nan gras la, n ap marye nan gras la, epi se maryaj tèt anba, tout sa n ap fè nan gras la, se nan peche n ap fè yo, epi nou nan gras la. Nou gon kote nou rive, nou di, gad on gras! Paske l bon vre. Se nan gras la m ap marye pou la twazyèm fwa. Vous écoutez mes frères et sœurs, se nan gras la wi m ap marye pou la twazyèm fwa. Pour la troisième fois, je me marie, ça fait la troisième fois dans la grâce. Se nan gras la wi, m revoke madanm mwen, m pran lòt. Nan gras la. Nan gras la wi. Nan gras la. Nan gras la m chanje non. M te rele Marie an Ayiti, bò isi a m rele Malèn. Nan gras la. Nan gras la nou fè sa n pito. Gad on gras. Èske w konprann? Nou fè sa nou vle paske byeneme yo pa t janm ansenye nou gras a peche pa ma li pa mache. Èske w te konn sa? La grâce et le péché sont deux forces opposées et venant de deux sources différentes. Wè grès kòm fòm. Wè grès kòm fòm. What about sin? Two different sources. Gras la soti nan Bondye pa Jezikri, peche a soti nan sa. Yo pa ka melanje, byeneme. Ou pa ka nan lagras pou w ap pratike le peche an menm tan. Alò kounye a, lè n ap pale de pratike le peche, n ap pale tout moun ki refize obeyi bon. Tout moun ki obeyi, ki refize obeyi bon. Tout moun ki oblije fè kòmandman bon, w ap viv nan peche. Lè n ap pale de peche, nou pa pale moun k ap fè ti bagay yo an kachèt, bagay. Non, tout moun ki refize obeyi Bondye, tout moun ki refize mache selon kòmandman Bondye, nan peche w ap viv. E sa ap fè w fè tout bagay. Jodi a, m ap di l klè pou legliz ka konprann, pou pa di w pa t konnen. Grace and sin are two opposite forces. They cannot go together. If you live a life of sin, you cannot be in the grace at the same time. M pa t konn sa. E sa k fè lè moun y ap chante, ou te gentan chante ansanm avè yo? E sa k fè moun yo gon kote yo rive, bagay la tèlman pou yo, di w, gade yon gras. Yo ka di, gade yon gras. Gade yon gras. Se nan lagras ou fè tout sa w fè a. Se nan gras Bondye ou fè tout sa w fè a. Paske gras la vin rive yon degre, li pa anyen. So, Labib di, yo pa menm akòde nan anyen. Yo pa ka akòde. Yo pa ka travay ansanm. E Jezi Kris pa bay lagras kòm yon excuse. Grace cannot be excuse for sin. Gras pa t vini pou kouvri peche. Grace was not a cover for sin. No! That was not true. That's mean, yo pa ka travay ansanm. Jezi vini pou l detwi le peche. Li bay lagras. Se pou l ka detwi le fòs di peche. Sa vle di gras a peche pa ka al ansanm. Kounye a, byeneme, Pastè Jude, lè w ap pale fò w di sa w ap di a kote w jwenn li wi. An nou li Jan 15 vèsè 22 an fransè. Legliz, ede m li non. Fokis non byeneme. Èske w tande, byeneme? Ou wè lè moun ap vin legliz, yo pa janm li Bib, ou an danje wi. Depi w wè moun ap vin chita legliz lakay Bondye, fè tout tan ap chante, chante, chante epi Bib pa ouvè, nan danje wi. An, nou pa konprann la kote nou chita la, nou ka al nan lanfè? E Jezi Kris pa kè non. Paske l te ba w pa pawòl li. Pawòl sa se li k ap kondane w wi, se li k ap jije w wi, se li k ap sove w tou wi. Pran pòz chita fèmen bib nou non. Fèmen bib nou, pa etidye. Ou wè Letènèl, li pa gen li pa gen li pa li pa gen pitye lè l rive nan dènye jou jijman an. Paske l te ba w pa pawòl li. Ou tande sa Jezi Kris di? Si m pa t vini, e si m pa t gentan pale avè nou, nou pa t ap gen peche, paske pa gen moun ki t ap konnen sa peche ye. Wè, tout moun t ap viv, epi w t ap gen eskiz, ou t ap di, yo pa t di m sa. You say, oh, I didn't know. Some people expect when they face the Lord before the throne, they will tell him, I didn't know. I didn't know. If I knew Jesus, kòman w ta fè konnen pou m chwazi lanfè olye de paradi? I didn't know. There is no excuse. No excuse. Li di, si m pa t vini, se paske tout moun konnen l te vini. Everyone knows he came. He died. He was. And he will come back. Menm mechan an konn sa. Tout mechan an Ayiti yo konnen l te vini, li viv, li mouri, li resisite e l ap retou. Yo konnen. Di moun ki bò kote w la, yo konnen. Jezikri di, si m pa t vini, e si m pa t pale, nou pa t ap gen peche. Men konyè a, yo pa gen kenn eskiz de peche yo. Yo pa gen. Paske mwen ba yo pawòl mwen. Sa vle di, Bondye bay lagras, se pa tout moun ki resevwa l. Lemonn pa resevwa l. Men ou menm si w rive lakay Bondye, ou chita la a, ou di w se pitit Bondye, fò w si èske w resevwa lagras. Paske nan lagras Bondye, ou pa ka fè sa w vle, ou pa ka viv jan w vle, ou pa ka pran l jan w vle. E m ap di gen moun sa, m ap di tout moun sa, gen bagay mwen aksepte nan men w, se mwen k aksepte l. E pa Jezi. Gen de bagay ou wè k pase ou wè m bwè l, m koube tèt mwen e paske m pa vle moun koupe tèt mwen. Men Jezi pa pran l. An nou te konprann gen bagay Jezi pran yo. M konnen e mwen k pran l. Gen de bagay si m pa pran l, ti legliz sa ka fè 4 moso wi. Men Jezi pa pran l non byeneme. E sa k fè yo di w, lè w nan yon asanble ou wè y ap tolere w, ou wè y ap karese w, ou wè y ap chouchoute w, tout sa w fè yo ba l pase, se pa pou ou l bon non. Jezi pa pran yo non. E lè w, e ou menm menm li pral di deyò, chyen, m pa t janm konnen w. Sa pral moutre w vre, li pa t pran yo. E sa k fè jodi a legliz depi w sevè, depi w di ou vle fè asanble a mache, se yon legliz k ap pran tan pou l grandi. Ou pa konnen gen moun ki vin nan asanble jis paske l tande y ap pale de disiplin li pa tounen? Ala yon bagay kote disiplin, chak moun vin la yon disiplin. Ki disiplin? Lè m vin la pou m pran de mesaj, lòt la ap pale de disiplin. M reponn. So, tèlman gen kote pou moun fè sa yo vle. John 7 verse 7. Tande sa Jezi Kris di. Oh legliz, where are you? Jezi di konsa, mond lan pa ka rayi w. Men mwen menm, yo rayi m. Ou konn poukisa Jezi Kris di yo rayi l? Paske li kanpe nan figi yo, li di yo konsa, tout zèv ou, tout aksyon ou yo, yo mechan. Enben kounye a ou menm, si w vle lemonn rayi w, kanpe pale. Si w vle lemonn rayi w, kanpe di verite. Si w vle lemonn rayi w, di verite, pale lapawòl, ouvè Bib, preche. Fè moun li vèsè. E se sa lemonn renmen. Se sa lèzòm renmen. On nonm k ap pale, epi l pa janm ouvè Bib. Ou wè tout moun k ap pale k pa ouvè Bib, pawòl pa yo y ap di. Menm si e de Jezi y ap pale. Pawòl pèsonèl y ap di. Paske pa gen moun ki gen dwa pou ap pale de Bondye san w pa site pawòl li. M pa bezwen konn sa w t ap di de Bondye. Depi w pa ka di m se John ki di l, se Matye ki di l, se Mak ki di l, se Lik, se Jeremi, men kote l ekri? Sa e ou k ap pale. Se lespri w k ap pale. E lemonn renmen sa. Se sa k fè jodi a, sa fè lapèn. Sa fè lapèn wi, pou yon pastè fin preche nan legliz li, epi okou de semèn nan, tout komedyen sou Facebook, sa a mesaj la yo sèvi pou fè moun ri. Tout TikTok, tout komedyen nèt, ou tande yo mete, papa! Tande yon koze, tande yon koze. Sa vle di kounye a, levanjil la tounen yon teyat. Pawòl ki pou ta blese kè moun, travèse w, fè w reflechi, fè w panse, kounye a e komedyen li ye. Komedyen. So sa vle di maten an, nou wè ke si w nan lagras, fò w sanble a Je. Si w nan lagras, fò w pote menm fwi a avè l. Si w nan lagras, fò w obeyi ak tout kòmandman bon. Si w nan lagras, fò w demere nan bon. E fò w demere dan son a. Si w nan lagras. Paske jodi a, si e sa lagras la te ye vre, pou sa k ap pase nan gras sa a, enben se sa k fè gen moun ki di, èske se de lagras w ap pale oubyen de grès? Fò w konnen wi. La grâce vient de Dieu. Le péché vient du. Eben, men sa fasil. La grâce vient de. Le péché vient du. La grâce vient de. Le péché vient du. So, kounye a la, lè nou nan lagras, nou nan le péché. Nou pran chèf lagras la a chèf peche a, nou fè yo byen. Nou fè yo patnè. Nou mete yo chita sou tab, nou fè yo bay lamen. Paske se sa sèlman pou ta fè. La grâce vient de Dieu, le péché vient du diable. Sa vle di yo pap janm mache an. Yo pap janm mache kole. Sa vle di jodi a fò nou fè atansyon. Si m nan lagras, m pa ka nan le péché an menm tan. Sa vle di si m wè m gen yon peche k ap domine m, fò m rele an, anmwey. Si m wè m gen yon peche k ap twouble m, gen yon bagay ki kenbe m, m pa ka kite l, fò m rele an, anmwey. Kisa m ye san la grâce de Dieu? Je ne suis rien. Si m pa gen gras Bondye, m pèdi, m fini, m antrave. Se jounen a, si m gen yon ti peche k ap domine m, fò m rele anmwe, m pa ka karese l, paske m konnen lè m nan peche, m pa ka nan lagras. Men yo te fè nou konnen lagras bwè tout bagay. Lagras. Mezanmi! Pa de maryaj k ap fèt nan gras sa non. Pa de move dil k ap fèt nan gras sa non. Pa de dil non k fèt nan gras sa. Mwen wè nan vi m nan gras sa, on pastè nan on menm legliz, li met madanm li deyò, nan menm asanble a l marye a on lòt. Ayayayayayayay. Ah, gade bagay nou pa t konnen. Nan menm asanble a, wi, li met madanm li deyò, epi nan menm asanble a, li marye yon lòt fi. Epi legliz la gen fanatik. Gon yon gwoup ki dakò avè l, gon yon gwoup ki pa dakò avè l. Kounye a legliz la fè de gwoup. Tout moun ki dakò a premye madanm nan, y ale. Tout moun ki dakò a sa pastè a fè a, yo rete. Tout sa se nan la lagras. Lagras. Èske w konprann mwen? Nan lagras, pastè a nan legliz sa a, li gen madanm nan legliz la, ebyen nan menm asanble a l plen mennaj. Nan lagras. Yes, nan lagras. Se sa k fè gras la vin rive yon kote l tèlman sofistike, gen legliz ou rive ou pa konn kiyès ki madan pastè a non. Pastè a pa vle moun konn sa k madanm li menm. Li pa vle. Li pa vle. Poukisa l pa vle? Paske l gen girlfriend la. Eh gen legliz, lè legliz la lage y atake madan pastè a wi. Medam ka mari l yo. Pa de dezòd non k ap fèt nan kay sa. Ah, nou genlè pa t konnen. Gen legliz se sou peche menm yo chita. Sou peche nèt wi. Epi lagras. Bon, si yo fè w konprann lagras konsa, ou se yon moun k ap pèdi tan. Paske se ou menm Jezi pral met deyò pou kisa? Di l non, ou pa bezwen gen pwoblèm. Poukisa l ap mete w deyò? Apocalypse 22, vèsè 15. Deyò, lè. Wi, aprè m fin sove w, se sa w fè? An m fin sove w, se sa w fè? Poukisa pou m ta mete w deyò? Pou chen, m pa ka mete w deyò pou pijon, m pa ka mete w deyò pou chat, paske bèt sa yo konplekse. Yo gen nen nan figi yo, depi w fè chat fache, te mèt se chat pa w li ye, ou ka fè yon jounen w pa wè l wi. Ou mèt di mimi, li p ap di myaw non. Li fache! Wi, li fache! Li fache. Ou pa wè pijon? Moun ki gade pijon, depi l fache, l gonfle. Epi l tonbe piw sou do. Lògèy. Men chen, ou kale l, pow, li vire pa dèyè, li tounen menm kote a. Bondye se li k fè bèt yo, l konn karaktè yo. Se sa k fè, se pou chen l mete w deyò paske w sanwont. Ou sanwont, an. Aprè m fin delivre w, m antre w nan garaj, m repare w, m refè w, m abiye w, ou tounen nan peche ankò. Ou se chen. Sa vle di, byeneme, m ap di w yon bagay maten an, se ke lè nou di w lagras e le peche pa ka al ansanm, se ke se pa paske peche a p ap still anmède w, se pa paske peche a p ap still swiv ou, se pa paske peche a p ap still pèsekite w, men w pa dakò viv avè l. Ou pa konprann? Ou pa dakò pou w alèz a? Di moun ki bò kote w la, mwen m p ap alèz a peche. L ap atake m, se vre, l ap pèsekite m, se vre, men m p ap alèz avè l. Depi w alèz a peche, ou pa ka de lagras. E m ap di w yon bagay, byeneme, ou konn sa yo rele lakonsyans? Sa w wè m ap di w la, e pou mwen l ye, wi. Sa m ap preche w la, e pou mwen l ye, wi. E pa pou ou non m ap preche, pou mwen, wi. Si w konn sa avè w m ap pale. Peche a lagras pa chita ansanm. Li pa gen rapò pastè a fidèl. Sa m ap di w la, li pou nou tout. Li pou mwen. Peche a a lagras yo pa mache ansanm. Ou pa wè m te preche yon mesaj m di w 8 bagay lagras pa ka fè? An nou li pou nou wè si se pa pawòl Bondye k ap pale. An nou li an fransè dabò. C'est Dieu qui produit en vous le vouloir et le faire suivant son bon plaisir. À partir de ce moment, pa gen eskiz. Pa gen eskiz. Ou konprann? Byeneme, kòm ou te toujou obeyi, kontinye travay pou sali w. Tande! Tande! Travaillez à votre sa? Travay pou travay à votre salut. Moun ki di m sove nèt yo. Konn se piyay tande. Travaillez à votre sa? Travay li chak jou. Travay li. Travay li. Travay li. Depi w wè peche debake, di m p ap pran sa. M p ap pran sa. M konnen depi m nan peche, m pa nan lagras. Travay li. Travay li. Travay li. Gen de bagay w ap fè, depi w wè l pa gen Bondye ladan l, pa gen lagras ladan l. Pa gen lagras ladan l. Wè, travaillez à votre salut avec crainte et tremble. Epi l di, non sèlman kòm an ma prezans, se pa lè m la sèlman, men byen pli ankò, maintenant je suis absent. Jezi k ap pale, kounye a m pa la, m retounen jwenn Papa m. Li di, se Bondye ki mete nan ou ni vle ni fè, avèk plezi. Suivant son bon ple. Sa vle di si yon moun pa ka chante, ou pa ka nan praise team, ou pa ka nan choir, ou pa ka nan kenn gwoup, ou pa ka nan anyen, se vin chita, gade, ale, tounen, enben la ou gon pwoblèm. Paske Bondye di se li k bay voulwa avèk le faire suivant son ple. Enben kounye a lè m wè mwen menm mwen chita m p ap regle anyen, fò m al kot Bondye. Fò m al kot Bondye, m ap di Bondye, sa k pase m mwen menm? Ki pwoblèm mwen genyen? Paske ou pa ban m anyen pou m fè non. M chita la, m pa leve pa atè non mwen menm. Ou di w bay bagay yo souvan bon plezi. Mwen menm sa m ye? M pa pitit ou? Fò w al plenyen bay Bondye. M ap di w yon bagay. M ap ba nou yon ti sekrè. Anpil fwa nou vin nan prezans Bondye, nou priye pou tout bagay. Rezime priyè nou yon sèl mo, di Bondye ban m gras ou. Fè m jwenn gras ou. Paske le jou ou resevwa la gras de Dieu, epi ou kenbe l, ou konprann li, ou delivre. Paske definisyon la gras, grace is the unmerited power of God working on your behalf to bring about good fruits in one's life. Sa vle di, gras la, se yon favè ke w pa merite. Men ki sa l ye? Se pouvwa. Ou wè lè yon moun resevwa lagras, se pouvwa ou resevwa nan men bon. Depi w resevwa lagras, ou resevwa power. Touche yon moun maten an, di, Ah, sa pa power. Touche yon moun, di l, power. Paske depi you receive the grace of God, you receive the power of God working in your behalf. That means you will be able to perform things you will never be able to do because of the grace of God. Se sa k fè gen de fwa ou pa konprann. Lè w pèfòme yon bagay, Bondye ba w gras, se tankou la m sot preche, m sot preche epi m desann la, yon moun di, ah, pastè Jude, monchè, ou preche byen. M di, ah, monchè, m etidye, m etidye Dallas. Lè m sot Dallas, m al Harvard. Aprè Harvard, m al Texas, m al Tennessee, e pa de diplòm m dekwoche. Anvan w wè m ap preche konsa la, e pa de diplòm non. Wè? Sa son moun ki pedan. Men moun ki konnen sa, l ap di w se gras bon. Paske pouvwa sa m sot deplwaye la, lòm pa ka fè l. Lòm pa ka fè l. Se sèl Bondye ki pou pale nan ou avèk pouvwa. Se sa k fè gen de bagay ou akonpli nan lavi w, se pou w di se gras Bondye. Tout sa Bondye fè, ou mèt fin dekwoche yon diplòm, y ap di w ala entelijan w entelijan, se pou w di gras Bondye. E pouvwa Bondye ban w fè m akonpli l. Oh, gen de bagay ou fè, pa pran kredi, se gras Bondye. E pa gen bagay gras sa a pa fè. E gen bagay ou poko ka fè kounye a, se gras ou manke. Gen de ti bagay ki bloke w, se yon gras ke w bezwen, yon gras. Èske w konprann sa m ap di w la, byeneme? Ou pa konprann. Gen de bagay ou poko ka reyalize, ke w anvi reyalize. Èske w konprann? Se yon gras ke w bezwen. Se pou w aprann di Bondye, m bezwen yon gras espesyal la a. Bondye, m bezwen yon gras espesyal la a. Afè pa ka marye sa, m bezwen yon gras espesyal la a. Paske gras la se yon power li ye. Gen de bagay ki fin pase nan lavi w, ou bezwen restore l, di Bondye m bezwen gras la. Se yon gras m bezwen la. Depi m jwenn yon gras la, m ale. Wi, se yon gras m bezwen. Gen de fwa e pa lajan w bezwen, gras. E pa maryaj la w bezwen vre non, se gras. E pa kay la w bezwen achte non, w bezwen yon gras. Si se kay la w bezwen achte, aponyèt ou poko ap achte l. W ap gen lajan, ou pa ka jwenn kay. Ou konprann? Tankou sè Lini, li te bezwen vann kay la, li pa t ka vann li, men kou Bondye ba l yon gras, boum, l ale. Gen de bagay se yon gras li ye. Se yon gras espesyal Bondye lage, boum, epi w pase. Gen bagay ou bezwen fè kounye a la, m di w se yon gras ou bezwen. Si w wè kay la poko ka achte, di Bondye m bezwen yon gras. M bezwen yon gras pou kay mwen an. Gen yon gras pou w lage la a. Lage yon gras. Kou w lage gras la, m ap jwenn li. Gen bagay w ap pase anba bouch li konsa w pa ka wè l. Ou pase anba bouch li ou pa wè l. Paske fò w gen yon gras espesyal pou w ka wè l. Amèn. Gras Bondye, ou pa ka dòmi nan gras Bondye. Ou pa tande sa li ye, se yon pawè. Ou pa ka dòmi nan gras Bondye. Gras Bondye mete moun sou pye yo. Gras Bondye fè moun vivan. Gras Bondye fè w zele. Alelouya. Lè m nan gras la fò m cho. Gade yon gras. Mwen menm lè m di gade yon gras, se lè m wè Bondye ap sèvi avè m. Epi m di gade yon gras. Se lè m wè Bondye ap itilize m, m di gade yon gras. Mwen dirije yon sèvis avèk onksyon, m di gade yon gras. Yes! Se sa k yon gras. Se pa marye, remarye gras. Gade yon gras. Yes! Se pèfòmans Bondye ap bay nan ou menm nan. Jan Bondye ap itilize w avèk pwisans. Ou di gade yon gras. Ha, sa se yon gras. Gen bagay ou pa ka fè si se pa yon gras li ye. Ou te konn sa? Gen bagay materyèl ou pa ka reyalize si se pa yon gras espesyal. Ou wè lè w jwenn yon gras nan men Bondye, bon, menm kan mechan an confuse. The enemy is confused. They don't understand what's going on. Lè se yon gras ou jwenn, ènmi yo batay antre yo. Ènmi yo goumen wi. Yo goumen. Volonte w yo, tout sa w anvi, vire yo bay bon. Mwen menm gon bagay m pa ka konprann. Lè yon moun vle Bondye fè tout bagay pou li, men l pa dakò pou l fè anyen pou Bondye. Mwen m pa ka konprann sa mwen. Touche yon moun bò kote w la, di Bondye pa egare tande. Ou ta bezwen egare, Jezi ou t ap pran? An paske w wè l vini, l mouri, l retounen al jwenn papa l la, ou panse se egare l ye? M kwè l ap pran w pi devan. An l ap pran w pi devan wi. Ou panse se egare l ye, pa vre? M ta renmen w di sa pi fò. Touche yon moun, ede m non. Touche yon moun pou mwen, di l Jezi. Non, e pa Bondye m vle, Jezi. Bon, se li ki vin bay lavi l pou rekonsilye w a Bondye. Jezi pa ega. An pou l ta ba w tout bagay, menm lavi l li bay pou ou, epi ou menm ou pa deside pou fè anyen pou li. Tout sa yo di w se plenyen. Tout sa yo mande w plenyen. Depi yo pale yon bagay pou Lesenyè, plenyen. Byeneme, ann al an misyon, plenyen. Tout moun razè. Ann al an misyon, tout moun razè. Tout moun okipe. Tout moun gen pwoblèm. Ann al an vakans, ann al nan maryaj, ann al tèl kote. Tout moun prale. Tout moun prale. Depi se bagay pèsonèl ou, dezi pèsonèl ou, aktivite pèsonèl ou, ou devan. Kon se pou Lesenyè, tout bagay bloke. Pa gen tan. Bon, gen moun tan pou l al nan misyon pou Bondye, l pito di w li razè. Peye pou peye pou li. Menm lè w peye pou li a, si w pa rele l nan telefòn tout tan, l rate vòl la. Men w pa bezwen fè anyen lòt, tout afè pèsonèl yo, y ap regle l pou kont yo. Se pou Bondye ou bezwen fòse moun fè tout bagay. Lòt bagay yo, yo fè l pou kont yo wi. Pou kont yo. Yo pa menm bezwen mande w menm. Yo just fè l. Sa vle di, byeneme, maten an m vle di w, lè yon moun nan lagras, fò w konnen se yon pouvwa ou rese. Sa vle di se yon pouvwa k ap travay nan mwen. Se yon fòs k ap travay nan mwen. E li ede m akonpli tout gran bagay. Gen de lè Bondye rete l bay defi. M te di w, gras la li brize chèn peche. Li ouvè pòt prizon an. Li brize chèn peche, li ouvè pòt prizon an. Kounye a, nou ka chanje pou nou vin yon moun tou nèf akoz de gras la. Sèlman si nou soumèt nou tout antye epi pou n chwazi swiv Bondye. Ou wè la, Bondye mete pèp la devan yon chwa. An nou pran nan fransè. Amen, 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 bien-aimé. Ou tande sa Bondye di? Aujourd'hui, je prends à témoin contre vous le ciel et la terre. Se kankou l di, m pran syèl la tè a kòm temwen m. Epi l di konsa, mwen mete devan w lavi avèk lamò. Mwen mete devan w la benediksyon e la malediksyon. Epi Letènèl di w konsa, tèlman l pa si de ou, tèlman l pa konn ki chwa w ka fè, li ba w poul la, l di w chwazi lavi. Li fin mete yo devan w wi. Alon bon Bondye papa. Touche yon moun pou mwen di l alon bon Bondye papa. Li pa vle w peri non. Li pa vle w fè wrong desizyon non. Li fin met lamò devan w ak lavi. Li fin la benediksyon e la malediksyon li di w chwazi lavi tande pitit mwen. Chwazi lavi tande pitit mwen. Chwazi lavi. Li fin mete yo devan w li ba w konsèy. Li di w chwazi lavi tande. Malgre sa. Malgre sa. Gen moun k ap chwazi lanmò kanmenm. Epi l di konsa. Choisis la vie afin que tu vives, toi et ta postérité, pour aimer l'Éternel ton Dieu, pour obéir à sa voix, pour t'attacher à lui. Alléluia. Car de cela dépend ta vie et la prolongation de tes jours. C'est ainsi que tu pourras demeurer dans le pays que l'Éternel a juré de donner à tes pères. Jodi a, ban m di w yon bagay. Touche moun bò kote w la, èske w wè lavi? Èske gen lavi? Èske gen la benediksyon? Gen bagay k ap pase nan lavi w, se pou w di, Senyè, m p ap pran sa. M p ap pran sa, Senyè. Ou menm ou te mande m chwazi, se chwa w te met devan m. Ou te di m ant lavi e lamò pou m chwazi. Ou te di m ant la benediksyon e la malediksyon, se pou m chwazi. Ki chwa w fè? Byeneme, ki chwa w fè? Ki chwa w fè? Sa se gwo, gwo koze wi. Gen bagay k ap pase nan lavi w, se chwa pa w li ye. E pa Bondye k lage w ladan l non, e chwa pa w. Se ou k vle l. Se chwa w fè yo. Se desizyon w fè yo. Se zanmi w fè yo. Se moun w ap mache bò kote yo a k ap lage w nan twou. Ou konprann? Ou pa renmen egzòtasyon. Yo di w atache ak Bondye, ou pa vle. Tande, pou obeyi a sa vwa e s'attacher à lui. Nan yon bagay Bondye renmen konsa, lè w atache avè l. Paske si w pa atache avè l, ou p ap ka pote fwi. Di moun bò kote w la, maten an m bezwen yon gras. Yon pouvwa, yon power. Yeah, m bezwen yon gras. Sa k bloke m nan se yon gras li ye. Se yon gras espesyal li ye. E pa yon lajan. Gen moun ki priye di, Senyè lage yon lajan. Kòb la konn tonbe, divizyon tonbe. Kòb la konn tonbe, ARS lage nan kò. Wè, gen de lè di Senyè se yon gras ou bezwen. Lè se yon gras ki desann, ki fè w jwenn li, w ap jwi l. Wè, tout sa k son, tout sa w jwenn ki se yon gras, se pou jwi l. Menm yon mari Bondye ba ou, si se yon gras li ye, se pou w jwi l. Menm lè tèt tout nèg fin cho, tout gason fin anraje, se pou moun pa w la dous kon siwo. Gen fanm ki pa janm ko konprann mari l la se yon gras. Gen gason ki poko janm konprann madanm ni an se yon. Ou pa konn sa non. Ou pa konn sa. Gen de bagay w ap viv, se yon gras li ye. Se pa pouvwa pa w. Se sa k fè, le jou ou nan peche, ou pa nan gras. W ap viv de pa ou menm. Se pou tout aksidan rive w. Se pou w wè lavi ap vire nan men w yon fason ou pa konprann. Se pou w wè w tankou se yon van, yon fèy papye pran. Epi w pa konn kote w pral tonbe. Èske w konprann? Gen de lè fò priyè a chanje. Se pou w di, Senyè, m bezwen yon gras espesyal. M bezwen yon pouvwa pou chèn mwen an ka kase. Fò pòt prizon sa a louvri. Gen de lavi w ap viv, se nan prizon w ye. Lè moun nan prizon, gen yon bann bagay ou pa ka. Gen lavi w ap viv, depi w wè gen yon bann bagay ou pa ka fè, e nan prizon w ye. Maten an ou bezwen yon gras espesyal. I need a special grace for my situation. I need a special grace. I need a power from God to set me free from my jail. I need a grace. To buy my house, I need a grace. To get my husband, I need a grace. Wè? To finish school, I need a grace. To know my ministry, I need a grace. This morning, all you need is a grace from God. And grace and sin are two opposite forces that cannot go together. If you live in sin, you cannot be in the grace at the same time. This morning, who are you? Where are you? I want you to stand up. Walk to the altar and claim your grace. I don't care. Walk to the altar. Avanse sou otèl la. Di, Senyè, m resevwa yon gras maten an. Gen de lè fò w aksyonè, gen de lè fò w odasye, gen de lè fò w mache pran l wi. Di, Senyè, I didn't know that. I walk to the altar, I receive a grace this morning. I get my grace this morning. The grace I need, I take it this morning. I need a grace. Claim it. Claim it from the altar. Claim your grace and you know it. Whatever you need the grace for, claim for it. M bezwen yon gras maten an. M bezwen yon gras espesyal maten an. I need a grace. I need a power. A power that can transform everything. I need a special grace this morning. I cannot keep living the same way anymore. I need a grace. I know when I'm in the grace, nothing can stop me. I need to understand the grace of God. All my problems is because I never understand the grace of God. Yo te fè m konprann gras la se on piyay. Yo te di m gras la se on plezi li ye, se on kote m ka danse, m ka fè sa m vle, m ka peche. Yo te di m nan gras la m ka fè sa m pito. Se poutèt sa ki fè m pa janm chanje, malgre m priye, malgre m mande, anyen pa mache, paske m te konprann gras la mal. M pa t janm panse gras la se te yon pwisans ke Bondye ban mwen. Yon pwisans Bondye mete k ap travay. I need a special grace this morning. Gen bagay ki pa nòmal, gen bagay ki pa fèt byen nan lavi m. I need a special grace. E lè Bondye lage yon gras nan lavi w, gen de moun menm si yo te lwen y ap mache pou. Gen de moun menm si yo te fin ale y ap tounen. Paske gras Bondye pa gen moun ki ka goumen avè l. You need a grace this morning. I claim my grace. And kèlkeswa konfizyon l te ye a, Bondye ap vire l. When you receive the grace of God and you understand it, whatever the confusion, God will turn it around. And he will set you free. You need the grace of God. And we're gonna pray. This morning, you pray yourself. Tell God, I didn't know. They've been misleading me. They've been telling me grace is something, is a license. I can do whatever I want in the grace. Today I learned grace and sin cannot go together. If sin stop my grace, I ask you to burn all my sins now. Whatever the sin I have in my life now, burn everything that the grace can operate. Yes. Lè m nan lagras, bagay yo chanje. Èske m pa k ap soufri nan gras la konsa? I am in the grace of God, I'm crying. I am in the grace of God, I cannot smile. I am in the grace of God, I'm broke. I am in the grace of God, I keep looking at the street, I see everything belong to everybody except me, and I'm living in the grace. No. Grace is misunderstood. So now I understand. Grace is a power of God working on my behalf. Nothing is impossible. Pray this morning. I want the people to pray about your grace. Tell the Lord the grace you want. I need a grace for my husband. I need a grace for my house. I need a grace for my situation. Whatever the grace you want, God will do it. You need a grace, a special grace, a special grace. Pray, pray, pray. A special grace. You tell God. You tell God what do you want a grace for. You tell him. You tell him. You tell him. You tell him. You tell him, I need a special grace. There is a mountain in front of me. I need a special grace to remove that mountain. A special grace. I'm fighting. I'm struggling with sin. Oh Lord, have mercy on me. I'm struggling with sin, and sin and grace cannot go together. Oh Lord, burn that sin in me. I don't want to live in sin because sin and grace are two different forces. Oh, grace from the Lord. Grace come from the Lord. Sin come from the devil. They cannot go together. Oh Lord, deliver me. Deliver me. I need a grace for my situation this morning. I need a grace for my healing this morning. I need a grace for my children this morning. I need a grace for my children this morning. I need a grace over my marriage this morning. I need a grace, a grace, a special grace in my situation. Oh Lord, you see, I have needs. You see, I have situation. You see, I'm not happy. I'm not happy. I need a special grace. I need to stop crying. I need a special grace. Grace, grace, that power of God. Come down and deliver our people. Hallelujah. A special grace. I need a special grace this morning. Oh, hallelujah. Lord, I don't need money. I don't need anything. I need your grace. I don't need anything. I don't even need a husband. I need the grace. I don't even need a husband. I don't even need a wife. I need your grace. When I receive your grace, I will find a husband. When I receive your grace, I will find a wife. Yes, all I need is your grace. Hallelujah. Hallelujah. I didn't know that, God. I didn't know I need your grace for everything. Grace and sin cannot go together. Thank you for that truth. Hallelujah. We need to bear fruits this morning. Hallelujah. Hear your people. They're asking for special grace. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Receive it. Claim it. Claim it with authority. Claim it. Be clear. I need a grace for my marriage. I need a grace. You need a grace. A special grace. And tell God why. I need it. I didn't know that was a grace I need. I thought I needed money, but now I realize I need a special grace. I need a favor from you. Hallelujah. If I knew that, I will have my blessing already. But I didn't know that I needed a grace. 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 Grace upon you. Grace. Grace upon the people of God. Grace. Grace. More grace. Abundant grace. Grace. Grace upon you. Grace upon you. Grace. Grace. Oh, grace open. Grace will break the chains. Oh, grace will open the prison door. Grace. Grace. Grace upon each of you. Grace upon each of you. Grace upon each of you. No more bondage. No more sorrow. No more pain. Grace. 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 Hallelujah. Grace. Grace. All that we need is grace. Se gras nou bezwen. That's all that we need. Grace. Yes. Grace. That's all we need. Grace. This is that power that work in our behalf. Grace. We need grace. Whatever the situation may be, we need grace this morning. Grace. Receive it. Understand it. Grace. When you receive your grace, door will open. Miraculously, door will open. The chain will break miraculously. You need grace. His grace. The grace of the Lord. The grace of the Lord. The grace of the Lord. Grace, people, grace. This is one word this morning. Grace. More grace. More grace. Even I'm broke, I need grace. Even I don't know where I'm going, I need grace. Grace will keep me going. Grace. Hallelujah. Claim your grace. Claim it. Grace can turn it around. Grace can change your situation. Grace is close to you. Receive it. Grace. Hallelujah. Grace. That's the reason why the word say, my people perish because lack of knowledge. Because we don't understand the grace of God. In his presence we suffer. In his presence we miserable. In his presence we broke. In his presence the devil destroy our marriage. In his presence he put fire in our house. He burn our joy in his presence because we misunderstand grace. Grace and sin cannot go together. Grace is unmerited power of God working in your behalf. Bon, sa vle di pouvwa Bondye ap travay pou ou. Kisa k ka bloke w? Alelouya, glwa. Maten an, touche yon moun, di, I claim it. I claim my grace. I receive and I understand. I receive and I understand. Grace and sin cannot work together. They cannot go together. I understand. I receive my grace. And whatever I been waiting for, tout sa m t ap tann nan l ap fèt nan semèn nan. Tout sa w t ap tann nan, gen anpil bagay k ap fèt nan semèn nan. Alelouya. Gen anpil bagay k ap fèt nan semèn nan. E atò aksyon de gras pral bay. M prepare pou aksyon de gras yo. Atò aksyon de gras pral bay. Se kounye a aksyon de gras pral bay. Kounye a aksyon de gras pral bay. Chak dimanch ap gon aksyon de gras. Chak dimanch ap gon aksyon de gras. Chak dimanch ap gon aksyon de gras. Paske lè Bondye ap fè gras, fò pèp la bay aksyon de gras. Hey, chak dimanch, chak dimanch pral gon aksyon de gras. Gras la tonbe. Gras la. We understand the grace now. We understand it. We got the knowledge right now. Yes. Yes, every Sunday will be a Thanksgiving Sunday. How we will give you thanks. We'll give you thanksgiving in the house. Hallelujah. Grace, grace. That's all we need. Grace. Grace. Yes. May the Lord bless you. Hallelujah. Receive and keep it. Understand it. Grace. All we want, grace. Hallelujah. Amen. Gloire à Dieu. Yon sèl ti pwoblèm ki genyen, ou poko prè. Ou poko rive nan nivo pou jwenn sa w bezwen an. Sa w ap mande Bondye a, ou poko gen matirite pou resevwa l. Moun ki divize p ap wè Bondye. Ou ka panse w ap wè Bondye. Ou ka di ak bouch ou w ap wè Bondye. Men tou si w pa gen lapè nan kè w, si w pa chache la sanktifikasyon, ou p ap wè Bondye. Vin di w sa, ou mèt nan koral la, ou mèt nan gwoup la, ou mèt moun ki divize p ap wè Bondye. Paske gon bagay ou vle Bondye fè pou ou, Bondye deja genyen. Bondye gentan prepare. On sèl ti pwoblèm ki genyen, ou poko prè. Ou poko rive nan nivo pou jwenn sa w bezwen an. Sa w ap mande Bondye a, ou poko gen matirite pou resevwa l. Se Bondye sa a, li chanje tan yo, li chanje sikonstans yo. Kèlkeswa sikonstans ki nan lavi m, kèlkeswa move tan k nan lavi m, Lesenyè ka chanje. Se Dieu qui change les temps et les circonstances, qui renverse et qui établit les rois, qui donne de la sagesse aux. Legliz. Sa vle di, Bib sa a ki nan men w nan, ou pa ka meprize l. Li gen twòp konesans ladan l. Se sa k fè nan prezans Bondye, p ap ka gen vyolans. Nan prezans kote Bondye renye a, p ap ka gen kidnapè. P ap ka gen asasen, p ap ka gen moun k ap fè krim. Because there will be no night. Because the presence of the Lord will be light 24/7. Si tout bagay gon jan l kòmanse, fò l gon jan pou l fini. E se sèl Labib ki pale nou kijan mond sa a ap pran fen. Can you imagine pou dat moun ap peche pwason? Pou dat moun ap voye filè nan lanmè? Pa janm manke pwason. E lòm fè biznis, vann pwason li rich. W ap rich nan yon bagay ou pa t menm fè. W ap rich nan yon bagay ou pa t mete la. E lèzòm pa janm reflechi. Pwason sa m ap kenbe, m ap manje a, where that come from? E lè w pran pwason, ou wè l gen lavi. Ou wè l gen lavi. E se sa k fè pwason dwe rete nan lan, paske se la Bondye mete l pou l viv. Li dwe fè respè l pou l pa janm kite yo mete l deyò. Paske depi yon pwason fè respè l, li pèdi wòl li, li kite lanmè a, l soti, talè la l gentan ap bouyi nan chodyè w. E w ap fri l byen fri, paske li kite anviwònman l. Li kite anviwònman l. Ap gen lanmè, enben komès pwason ap fini. Si w vle pwofite manje pwason. Paske biznis lan pral kanpe. Paske at the end there will be no more sea. Kote Bondye ap renye a, kote Bondye abite a, p ap bezwen lanmè. Èske se mwen ki di sa? An nou gade non. Mezanmi li pou mwen non. Then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away, and the sea was no more. Se mwen menm ki di sa? The sea was no more. Èske mesye yo konn sa? Èske òm de syans yo konn sa? An ou panse se yo k pral di w sa? Gen pawòl lè yo li l kè yo sote. Pou lajan n fè nan komès pwason, pou yon Bondye kanpe l di there will be no more sea, n ap leve kont li. N ap pran lari pran kat an men. But, lè Bondye di yon bagay, se li menm ki te kreye lanmè a, pa vre? E se li menm ki di, gon lè k ap rive at the end, there will be no more, period. Se sa w bezwen konnen si w bezwen pran levanjil ose. Paske tout sa Bondye fè, li ekri l pou w ka konnen kisa k la, kisa k ap pase, kisa k ap rete. An nou flip pou yon lòt ankò. Number 5, kisa l di? A bride was brought to Adam. What was that bride? Vwala. Ou tande? Adan chita, Bondye mennen Èv ba li. Se pa Èv k al dèyè Adan. Tout moun k ap mache chache, w ap jwenn. A bride was brought to. E sa k fè an kreyòl nou mache chache, pa janm dòmi san soupe. Lè se fanm ou ye, chita poze, Bondye ap mennen l ba ou. Se Bondye k pou pran fi an pou l mennen l bay. Bondye konn tout afè l. Èske ou konprann? On jou, m te chita, m pa t ap chache. Èske ou konprann? Bondye arete sè Jòjèt de bra dè do, li di, men mesye sa. Èske se pa konsa l fèt? A bride was brought to Adam. Adan pa t ap chache, Èv pa t ap chache. Bondye di w, tout moun nan legliz la k poko marye, jèn fi yo, poze. Repete aprè m. Kisa m sot di la a? Se sa. Bondye pral pote, se pa Bondye gen yon Adan ke l kite met chita l ap pote, l ap pral mennen w ba li. Se sa k fè lè se ou k ap chache w ap pèdi. Paske se Bondye k ap mennen w. Pa vre? Sa se lapa. Se pa pastè Jid, se lapa. A bride was brought to. Kiyès ki mennen bride la? Bondye ki mennen l ba a. Atansyon, byeneme. Je lui ferai une aide semblable à lui. Sa vle di Peterson pa ka wrong. Sa, se Bondye ki fè l pou ou. E l pote l ba, degaje w kenbe l. Tande gason. Sa se te Genesis. Èske pa vre? Sa vle di sa w wè Labib ap esplike la a, se li k ap fè nan lavi w. Sa Bondye pare pou ou a, pa gen moun ki ka pote la. Depi w twò prese, depi w pran devan, depi w al kite Bondye, w ap pran gòl apre gòl. Menm nèg ki andikape ap ba w gòl. Se tann Bondye. Touche moun ki bò kote w la di tann. Paske ou konn sa k pase? Sa ki bon yo se Bondye k konnen yo. Bon bagay yo se Bondye k kon. Tout bon gason Bondye konn kote l kache. E si se li w ap mande, l ap pran, l ap mennen w vini. Alelouya! Alelouya legliz! Alelouya legliz! Touche yon moun bò kote w la di m ap sispann chèche. Hein? Yo pap di sa? Enben bon. Mwen menm mwen ba w garanti. Mwen ba w garanti. Sa w wè pawòl la di a se sa. Depi se ou k ap chache, w ap pran eskòpyon, w ap pran ravèt, w ap pran tout kalite bagay yo rejte. Paske se Letènèl ki di w, se li k konnen tout sa k bon nan men Letènèl. Èske w konn sa, byeneme? Konte sou Letènèl. Wè l pote l ba Adan. Li pote l ba Je. Di Senyè w ap pote l pou mwen. Yes! Wè, wè, gade, ou wè lè w ap tann Bondye, ou mèt di sa fò. Ou mèt di sa fò, wi. Ou wè lè w ap tann Bondye, men sa k pi bon lè w ap tann Bondye. Lè w ap tann Bondye, Bondye ba w pasyans pou tann li. Depi se moun k ap tann Bondye, ou gen pasyans. Premye bagay li ba ou se pa? Alelouya. Mezanmi, gade yon pawòl. Se sa k fè lite pou rive, byeneme. Lite, lite, lite. Se sa w di wi. Se kankou w di Bondye, m jwenn yon moun ki di m verite. Ou menm genlè e manti w t ap ban mwen. Lè Èv koute Satan, lè l koute sèpan an, li fè egzakteman sa Bondye di l pa t fè a, se kankou li deklare ke l jwenn verite a. Bondye te yon mantè. Epi apati de se moman, gen yon konfli. Paske kounye a, Satan pral pran otorite sou lòm. Konfli a chita, ke vle di ke tout sa Bondye te bay lòm, Satan take over. Satan take over. Bondye te bay lòm dominion, rule over the earth. Satan take over paske li pran kontwòl la nan men lòm. Èske Bondye ka kwaze bra l pou l kite sa konsa? Non, fò ke syèl la desann pou l fight, pou l repran pouvwa back nan men Satan, pou l bay lòm li ankò. Sa pral mande anpil travay. Se poutèt sa ou wè latè jan l ye la. Aktyèlman, mond lan anba dominasyon sa, se Satan k ap renye. Jezikri pral lite jiskaske l kraze tèt li. Pa vre? La génération de la femme, pa vre? Kisa? La génération de la femme? Tu lui blesseras le ta? Ok. Je mettrai inimitié entre toi, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera ta tête et tu lui blesseras le talon. This is how heaven will resolve the conflict. Jesus will fight in our behalf e l ap detwi Satan nèt, l ap kraze tèt li. Byeneme, I will tell you something today. Di moun ki bò kote w la tèt Satan kraze. Se ke l k ap fè mouvman. Ou pa konn wè lè w tiye yon koulèv? Ou pa konn wè lè w tiye yon koulèv, ou mèt kraze tèt li, ke l ap bat toujou? Tout sa w wè k ap fèt nan mond lan la, se ke a k ap bat wi. Pa gen anyen non. Se ke l k ap bat. Ou imajine si tèt li pa t kraze? Li t ap anglouti lemond nan yon grenn jou. Li t ap fin avè w. Ou wè si tèt li pa t kraze, ou pa t ap fouti vin nan prezans Bondye pou vin adore apre sèvis la pou l pa manje w. Pou l pa kraze w sou wout la pandan w pral lakay ou. Se ke tèt li kra. Tout mannèv ou wè Satan ap fè la, l ap bat pou l fè w pè a, bout ke l k ap fè mouvman. Bout ke l, paske Lesenyè kraze tèt li alakwa, l fin avè l nèt. Se ògèy ki fè l ap fè aksyon toujou. Se poutèt sa k fè, jodi a, ou ka kanpe w di le sang de Jésus. Li mèt fache, li mèt move, se gade pou l gade w, li pa ka manyen w. Se sa k fè lè w chante, pa manyen kretyen yo, w a bri. E verite wi. Verite. Si w te konnen kijan Satan scared of you, Si w te konn kijan Satan scared of you, ou t ap rejwi. Satan pè w wi. Lè w ap vini depi a distans li wè w wi. Depi a distans. Gade, gen de jou Satan fè reyinyon nan wayòm ni. Li bay tout ajan l yo lòd. Nan grenn jounen sa a, nou bezwen on milyon kadav, nou bezwen on milyon moun pèdi lavi yo around the world. Ou pa t konn sa? E lè w wè l fin di sa, jounen an p ap pase around the world pou on milyon moun mouri. Moun ap mouri tout jan. But ou konnen, sa k bèl la, nan milyon moun sa a, Yo te dèyè w tou. Yo te gen espwa sou ou nan milyon moun sa a. Men ou menm, lè yo rive sou ou, ou gen yon bagay ki flache. Konbyen nan nou menm ki la a ki konnen nou se limyè vre? Gen kote w kanpe, byeneme, se nan zòn lamò ou te kanpe. Nan anviwònman lamò ou te kanpe. Gade, gen de jou nan lavi w kanpe yon kote konsa, moun ap kouri, yo tonbe. Ou menm ou kanpe kè pòpòz, ou pa wè sa k ap pase. Pase gen bagay, si Bondye kite w wè yo, tèt ou ap tou pati. Gen yon seri de bagay Bondye pa kite w wè, li sèlman defann ou. Gen de jou, gen moun ki leve menm, tout nan nwit lan l ap fè kalkil kijan pou l mete w atè demen si Dye vle. Tout nwit lan li pa dòmi, se plim l ap ekri. Kijan l pral fin avè w demen. Epi demen pase, li fè tout jounen ap dòmi. Li fè tout jounen an dòmi, lè l leve l wè l gentan fè nevè diswa. Wi. Paske Bondye gentan pote viktwa deja. Labib di l mete so sou ou. Sa vle di ou mèt wè lemond ap vire tèt anba. Gade byeneme m ba w garanti menm si w wè gen mass shooting toupatou, lè w voye pitit ou lekòl di le sang de Jésus. Epi al vake aktivite w. M pa kache di w, w ap wè boulèt ap pran timoun men se pa pa w la. Se pa pa w la m di w. Gen de lè w ap rete yon lè, w ap mande èske m ap viv sou latè vre? Paske se bri yo m tande, se nouvèl yo m tande, se tankou m pa la non. Se tankou m pa egziste non. Bon m pral ba w nouvèl. Èske w pa konnen Depi w ret nan yon zòn, zòn nan gen lapè? Ou pa t konn sa? Depi w antre nan yon katye, katye a gen lapè? Depi w achte kay yon kote, kote a delivre wi. Paske akoz de kay pa w la, Tout moun gon break. Grenn ou menm ki nan katye a. Yo mèt pa konn sa, men ou se yon prezans enpòtan. Kote m ap dòmi an, lè dyab la antre la, l di m boulvèse. M twouble. Bagay yo pa ka fèt non. Tout nwit la m ap travay, m pa ka fè an. Gon sèvitè k ap dòmi la. Gon sèvant k ap dòmi la. Lapè renye. Je me couche. Pawòl sa yo e pa ti pawòl piti yo ye non. Se pa li sèlman non. Je me couche, je m'endors en paix. An pè vre wi. Mwen menm mezanmi, mwen menm wi, pou m ta kouche m ap dòmi pou m gen 2 nèg a zam ap veye. Dòmi pa t ap pran m non. Se bagay ki di wi pou ap dòmi se moun a zam kap ve. Bon e si yon bagay pase nan tèt yo yo vire zam nan sou mwen. Oh oh. Map dòmi. Mwen lèm dòmi se kon jou m wèl jou. Paske m pa konnen. Letènèl pran kontwòl. Pa vre? Sa vle di Bondye kraze tèt li, konfli a fi, fini. Li renye pou letènite. Sa vle di kounye a, qui nous condamnera? Qui nous accusera? Pa gen moun non. Pa gen moun. M ap di w yon ti bagay. Repete sa. Gade. Met men w sou lestomak ou. Di w wè mwen menm? Depi se mwen w ap pèsekite. Lavi w fini. Ou fè wrong number. Depi se dèyè w, depi se dèyè w on moun leve, depi se ou l atake, misyon l pran fen. Paske depi l leve kont ou, syèl la leve. Tout syèl la leve. Mwen menm, ou, gen de, pandan w wè m la, m ap mache, mache m la, ou konn se konsa. Se yon lame m gen. Mesye, se pa blag non. Se yon lame wi k ap veye sou mwen. Letènèl di, on grenn cheve, on grenn cheve nan tèt mwen p ap ra, san l pa bay pèmisyon. Ou konprann mwen? On grenn cheve. Lè Bondye pale, se fini. Yo mèt fè sa yo vle. Se konvèti pou yo konvèti. Konsa nou pral nan antèman yo. Wi. Bondye pral pran nou, li pral mennen nou dan sa. Sa vle di, se gwo espwa wi m gen la. Gade, ou wè pawòl sa a? Pawòl sa a rete de mèm. Depi apre lòm fin peche, Bondye mete l deyò nan jaden. Garden vle di presence of God. Lè yon moun nan garden, lè yon moun nan Eden, ou nan prezans bon. Eden means presence of God. Lè yo peche, Bondye mete yo deyò nan jaden an. Non sèlman Bondye fin mete yo deyò, Adan a Èv wi, li pran kèk cheriben, li ba yo epe, li di depi nou wè yo tounen la, koupe tèt yo. Di moun ki bò kote w la, zewo tolerans. Èske nou konprann? Bondye pa jwe non. M fin kreye w, m fè yon jaden mete w, m ba w tout sa w bezwen, m vin wè w chak jou, nou pase men nan kou, nou fè akolad, m ba w entelijans mwen, m ba w sajès mwen, m ba w glwa mwen, m ba w tout afè m, epi w jwenn mwayen poutèt yon ti fwi, ou kite Satan jwe nan may ou, ou dezobeyi, deyò! Di moun ki bò kote w la. Deyò. Yes. Sa vle di, Akoz de dezobeyisans sa a, lòm an jeneral deyò. Depi se lòm ou ye, deyò. Epi depi w tounen nan plas sa k rele prezans Bondye a, koupe tèt ou. Kounye a, pou jwenn mwayen pou w antre nan prezans Bondye, fò w aksepte le sacrifice du ka. Si w bezwen antre, pran Jezi. M pale nou wi, si w bezwen antre nan prezans Bondye, pran. Si w pa pran Jezi, cheriben ap koupe tèt ou. Ou pa ka rantre nan prezans Bondye san envitasyon. Se Bondye ki pou welcome ou nan prezans li. Men, Bondye fè yon sakrifis. Li tèlman renmen lòm, li te kreye lòm pou lòm rete nan pre, nan prezans li. Bondye fè le sacrifice du calvaire. Kounye a, apati de se sakrifis, lòm, ou fèk sot ekri l la wi nan Revelation, Man will see God face and glory. Ou wè kounye a, lè w aksepte Jezi, lè w fè de Jezi votre sauveur, lè w repanti de peche w, lè w rejenere, lè w vini pitit Bondye kounye a, menm kote w wè yo te fin mete w deyò nan jaden an, ou pral wè Bondye fas a fas a fas nan etènite, in his glory. Sa vle di tout moun ki pa aksepte Jezi, ou rete de, deyò. Si w bezwen wè fas Bondye ankò, there is one way ki è Jezi. Depi yon moun pa aksepte Jezi, ou pap janm wè vizaj Bondye an ankò. Ou pap janm wè prezans Bondye ankò. E nou pa ka fè vyolans. Si w fè vyolans, cheriben ap koupe tèt ou. Si w bezwen wè prezans Bondye, m di w, aksepte Je. Ha, m toujou di nou sa. Lè w antre legliz la la, ou antre pou ado. Men si w antre san Jezi, w ap soti san Jezi. Men si w antre ak konviksyon, w ap soti ak Je. Èske w konprann mwen? Ay, depi w wè moun antre legliz, li adore, li chante, li priye, li kanpe la ansanm avè w, e li poko janm bay Jezi lavi l, se lave men siye a, siye atè. Se lave men siye atè. Ou se moun yo mennen nan restoran, ou manje, epi se yon moun ki peye pou ou. Epi w ap fè djòlè, ou sot manje san peye. Sa vle di jodi a, si w la, si Bondye ba w opòtinite pou w la, resevwa l. Se sèl mwayen pou w wè fas li ankò. E jou yo pral rive, lòm gen pou l fè yon chwa. Se oubyen w twouve w nan prezans Bondye fas a fas, oubyen w pral brile nan lanfè. Se de chemen ki genyen. Regardless ke w fè chwa a, chwa a fèt. Si w mouri, ou pa gentan deside, ki kote w prale? Tou dwat. Tou dwat. Wè lòm nan? Se konsa l ye. Se lè l wè, li kwè. E m pran yon leson ann Ayiti tou resaman. Gen moun ki te di, Poukisa pou m fè paspò? M poko konn kilè m ap pati. Tan m manje ti kòb la pito. Si m te gen yon moun pou te fè m pati, m ta fè pa sa m fè paspò a. M pa gen okenn kote m prale. Wè li? Jodi a paspò se pate. Paspò se pate cho. M wè moun k ap moute mi pou yo antre. Goumen pou paspò. Batay pou paspò. Se depi w pa gen paspò, yo pa ka lage pwogram nan nan plamò. Fò w gen paspò. Kounye a la, si se kounye a la, nan moman sa la menm, nan moman sa menm ou bezwen paspò, ou p ap jwenn li. Gen moun ki bay gwo kòb. Yo di m gwo lajan moun ofri pou yon paspò. E w ap pèdi kòb la met sou li. Mafya a pran kòb la, li pa ka fè paspò a. Ou wè lòm se konsa li ye, se lè l angaje lan yon bagay. Ou wè gen moun, gade, m ap ba w, ap gen yon jou k ap rive, yo mèt te di, yon moun ap priye pou ou pou yon milyon dola, w ap chache yon moun, ou p ap jwenn. Paske gen yon jou k ap rive, tout sa ou wè k te disponib pou ou jodi a, w t ap fè enteresan, ap gen yon jou k ap rive, ou p ap jwenn li. Ou p ap jwenn li. E nan jou sa a, se sèl nan prezans Bondye w ap gen lapè. O, nan prezans Bondye se lavi pou tou. Enben, ranje koze w jodi a. P ap gen lite ankò, byeneme. Wè, tout sa yon liv, liv de bigi, Jenèz ak se Beginning nan di, Revelasyon ba nou final la. Wè, bilivè a li pap bezwen siti a ankò paske se ladann li pral abite. Prezans Bondye se kankou e, e, la, Sòm 91, kisa l di? Se lè sa a ou pral repoze à l'ombre du Tout-Puissant. Lè sa a w ap nan verite a, w ap nan prezans Jezi fas a fas a fas. Menm lè bagay yo difisil, Dieu y pourvoit. Ou poko konn kijan w pral peye, Dieu y pourvoit. Ou poko konnen ki kijan w pral fè sa w vle fè a, Dieu y pourvoit. Gade, gen de lè w ap bay tèt ou pwoblèm pou yon bagay, Bondye gentan re, regle l. Bondye gentan regle l. Wè, Bondye gentan regle l. Pa fatige w. Wè, where was the lamp? Se paske, dans le temps passé, chak lè Bondye bezwen fè yon sakrifis, hein, hein, Bondye, chak fwa Bondye bezwen fè yon bagay, li mande yon sakrifis. But, toujou se yon anyo san defo, san peche, ki toujou sakrifis la. Bondye mande Abraram yon sakrifis, e l di Abraram ki bò pou l al ofri l sakrifis la. E l apral avèk pitit gason l Iza. Men Izarak te gen 12 an. Gwo ti gason. Lè l ap moute a papa l, li di, Papa, m wè ti pakèt bwa w sou tèt, sou kouto w nan men w, ou di w pral ba Bondye sakrifis. Kote anyo a? A si te timoun jodi a, al pete kouri. Si te timoun 12 an jodi a, al pete kouri. Ap di kòmsi la, e mwen w pral bay? Timoun jodi a n ap pale avè w klè. M pa konprann ou papi. Men w pral bay? Timoun jodi a e konsa l t ap di w. Mwen, gade la e men w pral bay. So, Izarak di papa, kote sakrifis la? Se yon kesyon difisil. Nan moman sa a, Abraram pa konn sa pou l di. Li pa ka ba pitit la manti. Paske kesyon w poze a sanble ou konprann yon bagay. Ou sispèk yon bagay. Paske nou di nou pral ofri sakrifis, nou gen bwa, nou gen kouto, nou gen tout bagay, nou pa gen anyo a. Nan moman sa a ou mande m, where is the lamb? Abraram pa wè sa pou l di Izarak. A lenstan menm. Byeneme, èske w konnen gen kote w rive, Bondye ap met pawòl nan bouch ou? Gen kote w angaje, a lenstan menm, Bondye ap met pawòl nan. Abraram di Izarak, Dieu y pourvoira. Quelle réponse! Gen de repons ou bay, si se pa Bondye ki mete l nan bouch ou, w p ap ka bay li non. Dieu y pourvoira. E efektivman, Dieu pourvoira. Paske anyo a gentan mare nan yon ti chouk bwa sou tèt mòn nan ap tann Abra. E se sa ki mande ou bezwen obeyisan nan sèvi bon. Sa Bondye mande w la fè l. Pa retire, pa me. Paske si Abraram pa rive jisko somè de la montay pou l wè kote Bondye sere yon lenb pou li, enben li pa konn sa l t ap fè. Paske nan tèt Abraram, Abraram se yon sèl bagay li konnen, Bondye te di l se Izaak menm pou al ofri l. Men li pa t ka di Izaak sa. Li di l Dieu y pourvoira. Lè Bondye vle delivre mwen avè w, kisa l te bay? Yon mouton? Yon kabrit? Kiyès li bay? Kiyès li bay? Where is he? L ap renye pou etèni. L ap renye forever. Wè, e li pwomèt mwen l ap vin chèche m pou m al renye ansanm a. Kèl pwomès! Kiyès moun ki bay premye manti? E kiyès moun k aprann tout moun bay manti? Ki premye manti l bay? Ki premye manti Satan bay? Hein? Men manti a wi. An nou li manti a non. Men mansonj. Li di ou mèt manje, pa okipe Bondye. Ou pap mouri vre. Ou pap mouri vre. Ou ap mouri vre. Sa k fè Bondye di w sa? Se paske li konnen lejou w manje l, je w ap louvri. W ap konn byen, w ap konn mal, epi w ap vin Bondye menm jan avè l. Gade yon manti. Jis jodi a n ap pran manti nan men moun. Paske Satan toujou la pou l bay manti. Li se le père du mensonge. So, li bay le premier mensonge, c'est ce mensonge qui amène la mort. Se an fonksyon de manti sa a, n ap jere lamò depi le kòmansman jiska mentnan. Se sèl dosye nou pa janm bouke avè l, lamò. Wè, paske lamò pase tout kote. Li antre nan tout kay. Paske de Dye Bondye te di, le jour où tu en mangeras, tu mourras. Sa mwen menm ak Bondye. Premye moun ki pwononse lamò se Bondye. Lòm pa menm te konn sa lamò te ye. Lè Bondye di le jour où tu en mangeras, tu mourras, lòm tande mo tu mourras, lòm poko konn sa lamò ye. Lòm poko konnen feeling lanmò. Jiskaske l dezobeyi. E se alò, Adan a Èv ki dezobeyi a, Bondye di se nou menm k ap eksperimante lamò an premye. Yo te gen de pitit gason, yonn tiye lòt. Tout bagay kòmanse nan Labib. Premye mansonj. Premye murder. Premye krim fèt nan Labib. Premye jijman. Premye kot ki kanpe pou fè jijman, se Labib. Tout bagay kòmanse nan Labib e l ap fini la. Konprann mwen? La, lamò an, se Bondye ki konn sa lamò ye. Tout prezidan, tout wa sou latè mèt reyini. Ou pa wè lòt jou, Pak pral rive, pap la malad. Gwo pwoblèm wi. Se mare, kore, kore, kòd asi, kòd lòt bò wi. Pou pap la kanpe fè istè a. Pase, Lè w tande pap la pa ka respire, se gwo pwoblèm. Alò, wa konprann, lamò pa respekte pèsòn. Yo mèt te fè 40 jou yo, yo pa vle antere w, vye koze. Ou wè lòt jou lè rèn Elizabeth mouri a? Yo refize antere fi a. Lè yo wè l ap pouri nan men yo, yo fon jan. Paske yo mache avè l nan tout peyi. Men ou mouri, ou mouri. Yo pa ka leve w ankò. Retire w nan limouzin sa a, mete w nan limouzin sa a, kadav k ap flann. En bon, kadav k ap flann. Kadav k ap flann. Ou mèt fè sa w vle, kadav k ap flann. Ou konprann? Pa gen pwoblèm, fè sa w vle. But, la, Lamò, premye moun ki pwononse lamò se bon? M p ap rive sou li jodi a non. Men premye moun k ap di p ap gen lamò ankò se bon? Alelouya. Li di ap gen yon jou k ap rive, there will be no more death. P ap gen lamò ankò. Bon, byeneme, ou pa ta renmen yon kote k p ap gen lamò? Mwen m toujou mande moun bagay sa yo. Èske ou pa ta renmen viv yon kote ou konnen pa gen lamò ankò? Mesye, kounye a m ap viv, m konnen pa gen mouri. Se pi gwo enkyetid yon moun genyen, lamò wi. E, depi w gon ti tèt vire, se kouri lopital. Mezanmi, pa blag non. Se pi gwo feeling wi lè w pral mouri. Hein, tout moun pè. Menm pale w pale de lamò moun panike. Se sa. Hey! E lamò pa konn granmoun, li pa konn timoun, li pran tout moun lè l vle. Epi pou Bondye di, kote l ap renye a, there will be no more death. Oh, pou m pa fè yon efò pou m al yon kote konsa? Yon kote m konnen k p ap gen lamò? E ou pa ta vle ale? Alò, pou yon moun chita la, mwen menm k ap pale avè w, m di w gen yon kote p ap gen lamò, ou pa kouri di, pastè, ban m enfòmasyon an. M prale wi. Gade yon ti pwogram prezidan an met la, tout moun fou. Tout moun fou wi. Bon mwen, nèg yo fè m ri, nèg yo fè m ri. Chak jou m moute sou Facebook, patnè a di, ey, tonton! Ou pa vle fil pou mwen? Pa gen pwoblèm. Ou pa fil pou mwen, tonton? Pa gen pwoblèm. Mwen m ap fil pou ou, tande. Mesye, e pa ti blag non gen Ayiti menn, avèk bagay sa. Blag! Ou konprann? Paske tout moun eksite. Epi pou moun pa eksite pou y al nan syèl? Bon, mwen, m p ap bay manti. M p ap bay manti. Tout moun ki gentan antre la yo, nan dosye Biden nan la, tout moun gentan wè pa gen anyen serye. Ou mèt pa t di sa fò, ou mèt vin nan zòrèy, di pastè ou gen rezon. M pa wè anyen. M rive la, m ap mande sa k Etazini an la? Gade yon peyi mesye, pou sa moun t ap goumen an? Non! Li pi bon pase Ayiti monchè, pa gen izo. Li pi bon pase Ayiti monchè, pa gen lanmò 100 jou, li pi bon. Pa gen babekyou, li pi bon. Bagay yo ka difisil, men li pi bon. Li pi bon, ok? Li pi bon, li pi bon, li pi bon. Li bon anpil. Ou konprann? Gen plis opòtinite. Nou pa ba w manti, li pi bon. Pran ti pasyans. Pran ti pasyans. Depi w ka pran ti pasyans, talè w ap wè tout bagay klè. Wè? Sa vle di, gon kote p ap gen la. Maten an, èske gon liv ou ka fè plis konfyans ke Labib? Sa l te di nan kòmansman an, li konkretize l nan fen an. E m prale avè w nèt, w ap wè tout di w bagay yo yonn aprè. Gen 24 prèv m gen pou w la, m pa ba w tout jodi a. Men m ap di w yon ti bagay, byeneme. Si w chita lakay Bondye jodi a, pa soti san w pa aksepte l. Pi bèl rèv yon moun se wè Lesenyè fas a. Pi bèl rèv yon moun se al viv avèk Lesenyè pou letan e pou letènite. Paske si w pa avèk Lesenyè, w ap twouve w nan yon boukan dife ki p ap janm etèn. Se yon lòt plas li ye tou. Se yon lòt plas li ye. Lèzòm fè kont diskisyon sou li, li pa egziste, li sou latè deja, li sesi, li sela. Ok, gen lè pou yo menm, lè solèy la 90 degre, 100 degre, se sa yo ta rele hell. Bon, si se te vre, enben, nou siviv li. Men sa m ap pale w la a, se yon boukan ki pa janm etèn, e w ap mande lamò, lamò pa kapab, paske nanm ou gen pou l soufri nèt a, nèt ale. Pandansetan, yon lòt gwoup moun ki te fè lapè ak Kris, Yo nan la felisite etè. Bon, kisa k fè yon moun di konsa pou refize bay Leseyè lavi? Mwen, m gen de fwa m ap mande tèt mwen, m pa konprann non. Mwen, m ap mande tèt mwen, èske m t ap gen kouraj viv san Jezi? Mwen menm, m pale de pou mwen. Èske m t ap gen kouraj viv san Jezi? Kisa m t ap fè menm? M pa wè kisa m t ap jwenn nan mond sa a ki t ap satisfè m, m pa wè anyen. Ou konprann? Paske lè ou tande vwa Senyè a, se kouri aksepte l. E moman an se konyè a pou w ka renye avèk li pou letan e pou letènite. E pa vre, byeneme? Èske gen yon moun k antre nan sal sa la ki poko fè lapè ak Kris? Pou al nan peyi sa a ki p ap gen lanmò ankò, kote ap gen lavi pou tout tan, p ap gen maladi, p ap gen leve bonè, p ap gen tonbe nan nèj, en? P ap gen krim, p ap gen vyolans, se lapè pou tout tan. Ou konn ki chante sa ki di, gen yon jou k ap vini? Ou konnen l? Chante non. Si gen yon moun ki la k ta vle bay Jezi lavi l, poukisa w pa kite m priye pou ou? Si gen yon moun ki chita la k ta vle bay Jezi lavi l, oubyen k ta renmen rededye lavi l ak Jezi, poukisa w pa kite m priye pou ou? Now is the time. Jou gloriye sa va ye. Aksepte Jezi pou kapab prepare w pou jou sa. An? Pa gen menm yon moun la k poko konn ki kote l kanpe? Pa gen menm yon moun la a menm ki rive yon degre, li pa konn si l kretyen, si l pa kretyen, ki sa l ye menm? Ou vle renouvle lafwa w? Pa gen yon moun la a menm ki panse ou te aksepte Kris? Ou panse ke w, men ofon ou konnen ou pa gen kenn relasyon. Ou pa gen kenn vi espirityèl ditou. Èske w pa ta vle pou n priye avè w? Pou ta soti la libere de tou fado. Pa gen yon moun ki gen yon fado ki twò lou, yon bagay w ap pote, ou pa kapab ankò, ou pa ta vle bay Lesenyè l? Hein? Remèt Lesenyè tout bagay. Sa k ap fè w mal la, sa k ap fè w kriye a, sa k ap fè w soufri a, sa k tankou yon maleng ki pa janm geri a, remèt Lesenyè l non. Vini m priye avè w non. Al jwenn Lesenyè, viv avè l pou tout tan. Libere w, renouvle lavi w, pran yon lòt direksyon. Jodi a se jou a. Resevwa l, fè lapè avè l, rekonsilye avè l. Poukisa ou pa ka di Bondye yon bagay? Si w ap soufri, si w ap kriye, si sa fè w mal, si fado a twò lou, pote l bay Jezi non. Pote l bay Jezi. E li menm sèl ki gen solisyon an. Amèn. Gloire à Dieu. M pa konnen sa k ap fè w mal. M pa konnen sa k ap fè w soufri. Men mwen di w, ou soufri twòp, ou lite twòp. Rededike lavi w, refè lavi w, repran angajman ak Lesenyè ankò. Amèn. Yes. Oh, mes frères et sœurs. Kite Lesenyè touche w maten an. Kite Lesenyè touche w maten an. Fè lapè maten an. Fè lapè maten an. Kèlkeswa sa l ye a, remèt li ba Lesenyè. Alelouya. It doesn't matter if you accept Christ. It doesn't matter si w te aksepte Jezi. Men si gen yon bagay nan lavi w k ap fè w soufri, bay Jezi li. Resevwa l maten an. Pa fè lasoudorèy. Kite l touche w. Kite l touche w. This is the time. Sa k fè w mal la, sa k ap fè w kriye a, sa k ap fè w soufri a, remèt li bay Lesenyè. Twòp rèl, twòp soufrans, twòp kriye, twòp dlo nan je. Jezi Kris mouri pou tout bagay sa yo sispann. Alelouya. Kite Lesenyè touche w. Kite Lesenyè touche w. Kite Lesenyè touche w. Se pou sa l mouri. Se pou sa l mouri. Se pou sa l mouri. Yes. Se pou wè l fas a fas. Se pou bay ènmi an defi. Amen. Pa ka viv chak jou. Pa ka viv chak jou nan menm kondisyon an. Ou pa ka viv chak jou nan menm kondisyon an. Gon jou fò sa chanje. Jezi mouri pou ou. Se pou w te ka viv an pè. Jodi a se pou w kanpe devan Lesenyè pou di sa k fè m pè a, se pou m wè sa l ye. I surrender all. Sa k bloke m nan fò l lage m. Sa k mare m nan fò l lage m. Fò l lage m. Yes. Pran ti silans. Ou konn sa k pase? Gen yon bann bagay ou bezwen reyalize. Gen yon bann pwojè ke w genyen. Gen yon bann bagay ou wè k fèt pou lòt moun ki pa ka fèt pou ou. Gen yon bann plan ou genyen nan tiwa. Gen yon bann rèv ou gen devan Bondye. Lavi w ap vire tankou yon circle. Tout sa k pa bon sanble se nan plat ou yo vle tonbe. Nan yon sèl ane, ou pote chaj, ou pote fado, ou pote fado, ou pote fado. E dèfwa w ap mache, ou pa konn kijan w fè ap mache. Ou pa konn kijan w fè ap mache, ou pa konn kijan w fè ap viv toujou, tèlman w sipòte. Men ofon, fò w di se pitit Bondye m ye. Se pou mwen Lesenyè te mouri. Poukisa bagay yo di nan men m konsa? Poukisa tout sa m manyen l pase mal? Poukisa tout bagay reyisi pou yon lòt epi kon l rive sou mwen l vire tèt anba? Poukisa se mwen menm? Poukisa se mwen menm? Dlo pa janm sispann nan zye m. Dlo koule nan zye m tankou yon rivyè. Moun wè m fre lajounen, men nan nwit zòrye m mouye. Poukisa tout soufrans sa yo? Lakay Bondye. M renmen Bondye. M aksepte Bondye. M sèvi Bondye. Men bagay yo rete menm jan. Yo pa chanje. Mwen gen rèv. Mwen gen dezi. Mwen gen san nan venn mwen. Gen bagay m vle wè k reyalize. Kisa k bloke yo? Maten an desann, parèt devan Bondye, di fò kòd la kase. Gen de jou nan lavi w fò w di m pa pre sa ankò. M pa pre sa ankò. Ane sa a, se ane pa m li ye. Sa m vle wè a se pou Bondye fè l atò, paske m soufri twòp. E m ap di w byeneme, kote w chita m di w si gon baryè nan lavi w, si gon bagay ki bloke nan lavi w, mwen di w pa kite sal sa a. Paske Lesenyè pral fè yon bagay. Si gon bagay nan lavi w ki bloke, m di w avanse, foure kò w nan foul la, di Senyè, sa p ap pase konsa. Fò dosye m nan, fò dosye m nan manyen. Di Senyè, fò dosye m nan manyen ane sa a. Fò dosye m nan manyen ane sa a. Dosye m nan ret anba, dosye m nan fò l moute anlè. Bagay sa twòp pou mwen. Èske w pa konnen gen bagay ki nan lavi w ki twòp pou ou? Si w te kapab, ou t ap rezoud li deja. Gen bagay ki twòp pou ou. E m ap di w sa, tout soupi w yo, tout soufrans ou yo, tout jemi w yo, Bondye tande tout. Li wè tout, li konprann tout. Men w konn sa k pase? Gen de jou nan lavi w pa konprann. Gon bagay Bondye gentan fè l deja. Konbyen moun ki kwè gon bagay w ap mande Bondye, Bondye fè l deja? Men l ap tann ou grandi. Di moun ki bò kote w la, grow up. Gen de lè Bondye ap tann ou grandi. L ap tann ou gen matirite. Bondye pa la pou l gaspiye delivrans. Èske w tande sa m di w? Bondye pa la pou l gaspiye delivrans. Bondye pa la pou l gaspiye opòtinite. Sa w bezwen an Bondye genyen l. Bondye ka fè l. Men Bondye wè nan eta w ye la a, nan pozisyon rechinyen w ye la a, si l al fè mèvèy sa a nan lavi w, se yon tan pèdi, se yon gaspiyay. Jodi a, kanpe devan Lesenyè. Make sure ke l wè w. Ou konn sa k enpòtan? Lè w kanpe devan Lesenyè, li wè w. Ou konn sa? Li wè w e l konn poukisa w kanpe. Nou yonn pa bezwen pale. Lesenyè wè w e l konn sa k mete w kanpe. Li konn pou ki rezon w kanpe la a. Li wè w. Li wè w. E l konnen ou gen dimanch apre dimanch apre dimanch, w ap moute desann nan prezans li, men w pa janm pran yon desizyon serye a lavi w. E se ou Lesenyè ap tann. E m di w maten an, Lesenyè wè w. Kote w kanpe la, priye nan kè w. Pale ak Lesenyè serye. Di, jodi a, mwen pran bagay yo nan yon lòt dimansyon. E gen moun ki kanpe la, ou gen bagay pou fè. Pou Bondye pase avè w, ou gen bagay pou fè. Gen moun ki gen bagay pou fè. Ou gen bagay pou fè. Ou gen aksyon pou pran. Gen moun ki bloke. Se yon grenn pawòl Bondye te pale avè w, ou pa janm akonpli l. Se yon mo Bondye te pale avè w, ou pa janm akonpli l. Gen moun ki bloke, se yon pwomès ou te fè Bondye. Ou te di Bondye, si w fè sa pou mwen, m ap fè sa pou ou. Epi Bondye fè egzakteman sa w te di a. Depi lè sa a, ou di, Senyè, wa yan. Bondye pa bliye w. Gen moun ki kanpe la ki te di Bondye, si w fè m pase egzamen sa a, men sa m ap fè pou ou. Men ki pozisyon m pral pran nan prezans ou. Epi depi w fin pase egzamen an, ou bliye tout bagay. Gen moun tou se yon kout telefòn pou fè. Se telefòn ou pou pran pou fè yon kout fil. E pou tou debloke. Chak moun gen yon rezon ou kanpe devan Bondye maten an. Men m ap di w, pa kanpe an ven. Lè Lesenyè pale avè w, li pale avè w pou yon rezon. E maten an nan moman sa a, o non di san vèse de Jezi a Gòlgota, se pou tout peche w yo te ka woule, se pou tout fado w yo te ka padone, se pou tout sa k ap fè w mal yo te ka geri. Lesenyè pa travay an ven. Li moute lakwa on fwa pou tout. E lè l desann, li di, Tout pouvwa m'a été donné dans les cieux et sur la terre. E li di, pa gen okenn kondanasyon pou moun ki gen konfyans nan Senyè a. E m kwè pawòl sa yo irevokab. E Senyè, nan moman sa a, nou kanpe devan twòn ou. Nou di w, tanpri souple, men chak byeneme sa yo kanpe la a. Ou konnen yo de non. Ou konn lavi yo. Ou konn tout ti areya lavi yo. Yo kanpe la, yo pa kanpe san rezon. Yo gon bagay y ap chèche. Yo gon bagay yo bezwen. Yo gon rèv. Yo gon plan. Yo gon bi. Genyen, Senyè, se yon gerizon l bezwen. Genyen, Senyè, chak moun gon bagay. Men m konnen w konnen. Depi nou ka kanpe devan twòn ou, w ap touche nou kounye a. N ap mande w touche chak byeneme, Senyè. Ke yo pa retounen menm jan ankò. Ke fado yo woule dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus, ke sa w mande a li deja fèt. Sa w mande a li deja akonpli. Rezon k mete w kanpe a, li deja on reyalite. Yes, Senyè a ka fè l. Senyè a ka fè l. Alelouya, glwa. Glwa. Maten an m ap di w, di sa nan kè w. Mwen kanpe devan twòn ou. M ap adore w. Ann avan. Mwen kanpe devan. Ba l on ti adorasyon poutèt sa l fin fè nan lavi w la. Ba l on ti adorasyon pou sa l fin fè nan lavi w la. Se devan twòn ni ou kanpe la, ou konn sa? Se devan twòn ni ou kanpe la, w ap adore l. L ap desann nan lavi w pèsonèlman kounye a. L ap desann nan lavi pa w pèsonèlman kounye a. Ou rekonèt sa pèsonèlman maten an. L ap desann nan lavi w pèsonèlman kounye a. Pèsonèlman kounye a l ap desann nan lavi w. Yes. Gloire à Dieu. Èske w resevwa l? Èske w kwè Lesenyè desann nan lavi w kounye a? Èske w kwè Lesenyè desann nan lavi w kounye a? Make l kon jodi a. Ane sa p ap menm jan. Ane sa se yon ane de viktwa li ye. Ou wè lè w di yon bagay, rete kanpe ladan l. Ane sa se yon ane de viktwa. Anpil fwa ou repete sa, ane sa se yon ane de viktwa. Epi w wè ane a pase w pa wè viktwa. Se lè w ap pale yon pawòl epi w ap fè yon lòt. Se lè w gon koze ak Bondye epi lespri w yon lòt kote. Gen de lè fò w serye sou sa w ap di a. Ane sa se ane pa m li ye o non de Jezi. Sa k te bloke m nan, se pou l debloke. Tout sa w vle wè, ap pwofetize sou ou. Tout sa w vle wè, tout sa w espere, tout sa w gen devan Bondye, tout sa k se rèv ou, Tout sa k se plan w, tout sa w ta renmen wè ki pou fè w kontan, Bondye fè l. O non de Jezi le Senyè fè l. Sa vle di, ou wè nan tout sal sa la, si se ou k kanpe, se paske se ou k bezwen Bondye. Ou gon bagay ou be. M pa di moun ki chita yo pa bezwen anyen non, men depi ou kanpe ou gen ijans. Ou pa konprann non? Sa vle di ou menm ou se moun ki gen emergency. Sa vle di anvan w soti la, Bondye gen pou l fè yon bagay pou ou. Se moun ki brav, moun ki konn sa y ap chache, se yo k kanpe devan twòn Bondye. E jodi a, al avèk kè w kontan. Pa janm kriye ankò. Si w ta wè aswè a dlo vle sot desann nan je w, di dlo, kriye, koupe sèk. Dènye jou w kriye, dènye jou w pèdi lajwa w, se ke sa Bondye fè a l fè l nèt. Li pral pase avè w pi wo. E lè Bondye ap restore moun, se bagay ekstraòdinè. Si w bezwen fè eksperyans a restorasyon Bondye, w ap gen temwanyaj. Lè Bondye restore moun, se mirak li fè, tande. Mirak, bagay moun pa t pan. Dosye pa janm pouri nan men Bondye. Èske w dakò avè m? Dosye pa janm pouri nan men Bondye. Sa w vle a, li ka fè l. Ke Bondye beni w. Retounen nan plas ou ak lapè. Fè kè w kontan maten an. Gloire à Dieu. Se Bondye sa m ap sèvi. Gloire à Dieu. Se li m ap sèvi. An nou priye. Nou chante 310, Chant d'espérance français pou nou tèmine. Sans attendre, je veux tendre au bonheur promis qui s'élance, qui s'avance, obtiendra le prix de mon Dieu, de mon Dieu, je suis l'enfant et c'est lui qui me défend. Donc en route, point de doute, le but est si grand. Nou di sa ankò sans attendre. Sans attendre. 310 français. Au bonheur promis qui se lance, qui se lance, qui s'avance, obtiendra le prix de mon Dieu, de mon Dieu. Et c'est lui qui me défend. Auprès du trône, près du, yon si bèl chan konsa, nou kanpe. Couronne attend le vainqueur. Nul trait, nul trait. Qu'on se lève, a dit le Seigneur, d'obéir, d'obéir, soyons heureux, point de tiers. Qui se lasse, qui se lasse, perd sa place au banquet des cieux. D'un parfum, d'un parfum, jusqu'au terme, il faut s'avancer. Dieu m'observe. préserve mon pied de glisser. Que ce monde et ses attraits ne me séduisent jamais. Si sa haine, si sa haine se déchaîne, que je sois en paix. Dieu de grâce, Dieu de grâce, que ta face luise en mon chemin. Père, Père tendre, par ta forte main, toute puissance, toute puissance. Subvient à ma faible foi, ma victoire, ma victoire, c'est ta gloire, ô mon Dieu, mon roi. Oh, ma victoire, ma victoire, c'est ta gloire, oh mon Dieu, mon roi. Oh, ma victoire, ma... Bondye gentan ba w repons lan, wi. C'est ta gloire, oh mon Dieu. Bondye gentan ba w repons lan. Oh, ma victoire, ma victoire, c'est ta gloire, oh mon Dieu, mon roi. Lè w wè tout sa w manyen vire mal, lè w al yon kote w wè tout moun reyisi, kon bagay la rive sou ou, li kanpe. Se jijman, gon bagay sou do w, ou gon bagay w ap peye, tan w poko rekonèt, gon bagay w ap fè ki mal, tab Senyè a, ou p ap chape. Èske lajan ka rele anbilans? Èske lajan ka leve m atè a? Lajan enpòtan, sans ou pi enpòtan. Bezwen yon legliz, bezwen yon legliz. Di chak moun ki la, nou bezwen yon legliz. Fò w soti nan enfimite a, fò w soti nan maladi a. Pa ta renmen pou w mouri. Chair et le sang pa ka obeyi Bondye. Anpil fwa nou konn vle, nou li lapawòl, kwè sa Bondye di, men nou sèl nou pa ka fè l. Anpil fwa, lè nou dezobeyi Bondye, nou konnen, nou konn atriste, nou te konn kriye, men w fè l kanmenm. Paske w konnen yo se bagay Bondye mande. Paske ou poko transfòme. Ou fè l ankò. Yon cheniy, li transfòme, li vin devni yon papiyon. Sa vle di li pa trennen atè ankò, li pa ranpe ankò, li pa lèd ankò, li pa koulè tè a ankò. Transfòme tounen yon papiyon, li pa trennen atè, vole.